Bonjou bonswa ou sou chanèl paw la chanèl ke n gen lontan nou pa tande vwa nou nou la nap chèche enfòmasyon nou pap bay enfòmasyon pou enfòmasyon si nou nap bay enfòmasyon pou nou enfòme pèp nou an non sèlman pèp ayisyen men tout moun k ap viv sou tèritwa dominiken an. Gwo enfòmasyon tonbe sou peyi a. N ap mande anpil atansyon pou tout Ayisyen spesyalman ki an Repiblik Dominikèn e konsène Dominiken yo tou. Paske deklarasyon sa li konsène tout moun kapab tonbe nan tchouboum. Tande nouvèl la jiskaske l fini pou w pa tonbe anba gwo kontravansyon si ou pa t konnen deklarasyon gouvènman Luis Abinader la fè sou peyi Repiblik Dominikèn pou e fen ane 2020 an. Nou pral esplike w nouvèl la an detay. Rete sou chanèl la si se premye fwa ou rankontre nou, n ap mande w abòne ak chanèl sa e pataje videyo a pou tout ayisyen yo kapab fè anpil atansyon paske lari a pa bon ditou ditou. Gouvènman Luis Abinader la fè yon gwo deklarasyon sou kesyon sekirite ou evite pwopagasyon maladi ke n konnen an yo rele kowonaviris la. Yo mete toke de keda nan yon lè petèt ki kapab anbarase tout moun. Si ou pa t konnen, ou ka tonbe anba kontravansyon avèk gouvènman ou avèk lapolis. Apati de jodi 15 desanm 2020 an, toke de keda li kòmanse apati de 7 è boul pou 6 è nan maten. Aprè 7 è di swa, lari a pou lapolis. Men sa konsène Santo Domingo e Santiago e lòt vil yo san ke moun k ap viv nan kanmpous yo pa ladan l. Moun k ap viv alakanpay yo, toke de keda li toujou nan menm lè 9 è di swa e nan wikenn yo 7 è di swa. Men pou vil yo se 7 è nan semèn yo epi nan wikenn yo se 5 è dan laprèmidi. Fè anpil atansyon pou pa tonbe anba men lapolis. Pa neglije itilize kach nen an paske yo bay plis enpòtans avè l nan dènye jou sa yo pou yo evite pwopagasyon maladi kowonaviris la. Ou sou chanèl paw la, chanèl ki la pou ba w tout bon jan enfòmasyon yo. Pa bliye pataje l pou sove lavi yon ayisyen ou sove e evite l tonbe anba men lapolis paske sa pral koute l chè, li ka pran prizon e peye amann. Gouvènman an mete ranfòse lapolis yo nan lari a e nan tout zòn yo. Yo ranfòse sekirite a pou anpeche moun ale nan pwogram pandan jou fèt sa yo. Jou k ap 23, 24, 25 desanm nan, se apati de 5 è yo mete toke de keda. Fè anpil atansyon pou pa tonbe anba men lapolis, paske yo trè sevè sou nouvèl lwa sa ke yo mete pou nouvo toke de keda. Sa vle di rete lakay nou pou nou pa pran anba kontravansyon. Yè, kote ke n ap pale avè w la, yo te rive arete 2 jèn gason nan zòn kote nou menm n ap viv la, sa pa t anpeche yo fè yo peye 1000 goud pou yo te lage yo, paske yo te pran lari a nan lè. petèt ke yo pa t dwe pran l. Se 2 moun ke nou rekonèt yo te peye lajan pou yo te lage yo. Fè anpil atansyon pou yo nasyon an pa fè kòb sou ou nan jou sa yo, se jou ki pi cho nan kapital la. Pa neglije sere telefòn ou lakay ou pou evite vòlè pote l ale, paske lari a totalman an boulvès. Ou sou chanèl la, se tout enfòmasyon ke n te gen pou ou pou fen ane sa, pou sware sa, nou pwofite swete w yon jwaye Nowèl, yon bon sante, bòn vi e pa bliye mete w dakò avèk prensip peyi a mete an evidans yo. Pataje videyo sa, babay nou va wè ankò.